Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, m ap di tout moun mèsi, tout zanmi m yo, tout fanatik mwen yo, tout ras mwen yo. M ap di nou bonjou, bonswa, fè l pou mwen, m ap fè l pou nou tou. Nou konnen sa se slogan pa m li ye, fè l pou mwen, m ap fè l pou nou tou. Depi nou ban m yon abòne, m ap ba nou, m ap remèt nou l back. Sa se sa l ye. E se sa li ye, se sa l ye, l make tout kote l nan Bib la tou. Depi w bay, fòk ou resevwa. Sa vle di se konsa. Jodi a nou vin fè yon ti pale de travay. Gen anpil moun ki konnen lè y ap travay yon kote, se kòmsi travay sa se pou yo li ye. Mezanmi, nou tout se viktim. Lè n ap travay yon kote, se len sere pou lòt. Se pa fè fèzè sou kòlèg ou. Li pa make sense pou w ap fè fèzè sou yon moun k ap travay menm kote avèk ou e nou toulède se viktim. Yo p ap bay nou rez, yo p ap bay nou toulède rez. Imajine w pou ki rezon? Li pa fè sans. Nou toulède se viktim nou ye. Bòs travay la pa renmen nou vre. Kisa bòs travay la bezwen? Se kouraj nou wi. Lè w tande y ap di, ah, m pa ka viv san li, bòs travay mwen pa ka viv san mwen. E pa vre, pa gen sa vre. Ok, l pa ka viv san ou, pa vini yon jou, epi yo pa peye w lajan. Yo pa peye w. Bagay sa se Ayiti m konnen l fèt, yon moun gen dwa pa travay menm pou, menm nenpòt 2, 3 zan epi l ap touche. Mwen menm nan ti travay mwen te ye Ayiti la, si se te nan leta l te la, m t ap still ap touche toujou. Men isi pa gen bagay konsa, bòs travay pa renmen nou vre, pa mete sa nan tèt nou. Mwen menm mwen te gon bòs, lè m te fèk vini isit, mwen te gon bòs travay. Kisa l te di m? Li te renmen m, e tout moun te panse l te renmen m vrèman. Tout moun panse l te renmen m vrèman. E mwen menm tou m te renmen l tou paske m potko konn sa k rele travay, mwen potko konnen anyen, mwen menm m di kèt men, m santi m nan po m paske tout sa m di l li tande m. Men lajan an pa t janm te monte non. Lè l resi te konnen konbyen kòb mwen touche, m di a, men konbyen kòb m touche, l sezi. Lè sa l di ok m pral fè yon bagay pou ou. Menm lòt zanmi m te panse te di non, ou touche plis, m di non m pa touche plis. Gon lè m di manman, men manman m te konn rele l paske se yon Spanish. M di manman, gen anpil moun ki panse ou ban m plis kòb bagay. Li di non, e pa vre. Li di dayè sa k fè m apresye w konsa se paske w renmen travay. Ou tande sa l di an, paske m renmen travay. Sa vle di si m pa t renmen travay li pa t ap renmen m vre. Yo pa renmen w, se kouraj ou yo renmen. Otomatikman kouraj la pa kapab ankò, yo bliye w. Pa al kwè yon bòs renmen w pou pral pran tripotaj pote bay bòs la avèk lòt moun w ap travay lan. Paske lòt moun nan menm viktim avèk ou, w ap toujou wè lòt moun nan, men bòs sa a otomatikman travay kraze, ou gen dwa pa janm wè l ankò, sitou Ayisyen Ayisyen. Gen sa anpil ka Ayisyen avèk Ayisyen. Lè y ap travay, tankou panse bòs travay la se yon pakèt afè, bòs travay la se se, non, pa gen bagay konsa cheri. Nou tout se viktim nou ye, nou tout se yon ti kòb nou vin defann. Nou tout vin defann yon ti lè, 8 èdtan. Gen pa menm bay 8 èdtan menm. Moun nan te manyen sa, si l pa bon di l non, si w te la avan di l non pa fè l. Pa ale al chui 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 chui. Al chui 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 chui, yo revoke l jodi demen paw la dèyè tèt ou. Ou pap ka pran travay moun yo, ou pap ka ale avèk travay la. Pou ki rezon ou oblije ap chui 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 sou yon moun ki yon viktim menm jan avè w? Yon moun nenpòt lè yo ka voye l ale menm jan avèk ou. Antouka li lè li tan pou nou mete tèt nou ansanm. Dayè se pa ayisyen sèlman ki fè sa, Spanish fè l tou men Spanish Spanish pap fè l avèk ayisyen avèk Spanish parèy li. Petèt Spanish gen dwa fè l avèk yon lòt nasyon, tankou li gen dwa mwen menm la m bò kote l, li fè l, men nasyon parèy li a li pap fè l. Nou menm pou ki rezon nou pa ka met tèt nou ansanm tou? Epi n ap fè li, sa sa koute nou? Èske nou konn bòs la? Èske nou konn travay la? Humm? Dayè peyi nou pa bon. Si peyi nou te bon, e pa la nou t ap ye, nou t ap rete nan peyi nou. Mwen menm, menm lè w tande yo di Ayiti pa bon, Ayiti pa bon, Ayiti pa bon, ok, mwen menm m pè l paske l pa gen sekirite, paske jan l ye a. Menm lè w pa mouri pa bal, ou ka mouri pa malfektè. Depi yo konnen w sòti isit, yo konnen w gen kòb, epi moun yo pa konnen si se dlo w ap bat pou fè bè nan peyi etranje. Sa vle di si peyi m te bon, mwen menm m t ap rete nan peyi m. Sa nou t ap pèdi isit, e pa mwen menm sèlman non, mwen menm, ou menm, li menm, nou. Nou t ap rete nan peyi nou. Nou vin isit, se chèche nou vin chèche lavi, ok. Si nou vin chèche lavi isit, Nou nan yon travay epi yon moun ba yon kout lang li fè yo revoke nou. Ayisyen nou ye n ap ret konsa? Han! Menm lè nou ta anvi ret konsa fanmi nou pap ret konsa Ayiti. Paske mwen menm mwen te di yon bòs sa, mwen te di lè w revoke yon moun ou pa konn konbyen moun ou revoke. Paske lè yon moun ap travay lè w wè w peye l ti kòb ou peye l la, se pa li menm sèlman k manje l. Li manje l a yon pakèt moun. Mwen menm sitou pou mwen menm. Lè desanm rive, l te mèt se 100 goud, m di bay entèl pou mwen, bay entèl pou mwen. M di fòk moun nan monte chodyè. Menm lè l pa kont. At least si moun nan te gen yon bagay m di mete l sou li, moun nan ap degaje l. Sa vle di ok, si m voye kòb bay nenpòt 20 moun konsa, ou panse mwen menm yon moun ta di yo revoke m nan yon djòb la se yon moun ki fè yo revoke m, ou panse moun sa li menm l ap kanpe konsa? Menm lè m ta vle l kanpe konsa moun nan p ap aksepte. E li menm? Mwen menm chak desanm, chak avril pou vandredi sen, m gen yon pakèt moun k ap tann mwen, k kanpe y ap tann mwen. Yo konn kòb sa a otomatik. Sa vle di an nou mete tèt nou ansanm lè n al nan yon travay, si moun sa pa konn fè travay la, jis montre li. Sa p ap koute nou yon goud. Pa gen nou youn ki te konnen. Nou tout se try n ap try, n ap eseye pou nou konnen. Nou kapab ede moun nan. Ede sè nou, ede frè nou. Nou konprann? Pa al bay tripotay sou lòt. Paske se yon sèl la nou ye. Menm lè moun nan te lòt nasyon, I don't care. Nou se yon sèl la. Yon sèl Bondye a t fè nou. Mwen menm gen moun m ap wè nan Amerika m kite Ayiti. Dèfwa franchman m pa ka konprann bagay sa. Si moun nan te mouri m t ap di, mwen t ap di l leve. Paske se yon sèl Bondye a ki fè nou. An nou mete tèt nou ansanm pou nou viv. Antouka m ap di tout moun mèsi. Tout moun ki pral gade videyo a. Tout moun k ap renmen l, tout moun ki p ap renmen l, m ap di nou mèsi. Gade a ki enpòtan. Renmen, pa renmen, depi nou gade l m ap di nou mèsi. Epi tou, tout moun ki pral abòne avèk chanèl mwen, mezanmi pa ezite ede m, ede m, ede m. Se nou k pou ede m, mwen menm mwen pa ka fè l pou kont mwen. Kote m ka fè l pou kont mwen? Mwen twò piti, m pa ka fè l pou kont mwen. Se nou menm ki pou ede m agrandi chanèl la. Antouka m ap di nou mèsi, ni moun ki fè l, ni moun ki poko fè l, m ap di nou mèsi e m konnen nou tout ap fè l kanmenm, m ap rive sou nou. Nou tout ap fè l, fòk nou ban m love la, m di nou sa ankò. Epi pou moun ki gen chanèl yo, ki poko genyen abòne yo, pinga nou wont, nenpòt moun nan, moun nan sou Facebook, moun nan nan nenpòt live, jis voye link lan pou li, di l please fè l pou ou. Mwen menm m fè sa avèk anpil ayisyen, m pa janm jwenn yon ayisyen ki pale mal avè m. Tout toujou di ok baz, m pral fè l pou ou. Mwen m di oh, m pa konn kilè ayisyen te bon moun konsa franchman. M pa konnen si se a bon ayisyen sèlman m kontre, m pa konnen. Mwen m jwenn bon, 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 bon ayisyen. Chak moun mwen ekri m di baz, fè l pou mwen, tanpri. Gen di ok baz m pral fè l pou ou. Ok baz mwen nan travay talè m ap fè l pou ou. Mwen toujou jwenn li. Nou menm tou ki ti abòne yo fè l konsa tou. Ale anba live, ale nan messenger, ekri moun nan, l ap fè l pou nou. Paske li p ap koute l yon goud. Gon eleman konsa l di, li di l p ap koute m yon goud, kòman pou m fè pa fè l pou ou a? Li fè l epi li screenshot li epi l voye l pou mwen. One love chérie. Merci beaucoup, merci anpil, merci anpil, kontinye abòne, abòne, abòne. Depi nou wè se NG PJ ki monte jis abòne. Nou pa bezwen konn kisa l te di, kisa l pa t di, jis abòne. Epi mwen menm m ap bay nou love lan back. Merci anpil cheri m yo, merci anpil fanmi m yo, merci anpil zantray mwen yo, merci anpil ayisyèn mwen yo. M ap di nou merci kontinye abòne. One love, I love you all. Mwah.